Bon, m ap salye tout fan mwen yo, tout moun k ap swiv Team Bilyonè Paris. E m ap pase yon mesaj la. La m an vakans. M tande Team Blondine ap prepare, ap lage bagay ki pase. Ou t ap pale, ou t ap di ke mwen menm m bezwen fè hit. Se sou bay Nayou chak. Men ou genlè pa rann kont se ou menm ki bezwen fè hit. Gade, tout pale ou pale, ou pale, m pa okipe w, m pa reponn ou. Men la, m an vakans. Lè m antre, m pral pale avè w. M pral ba w repons. Ou wè jounen jodi a, mwen m gon lebèl. Ok? Mwen m son atis. M pa bezwen anyen, m pa bezwen fè hit. M fè hit deja mwen menm. Ou menm son paj zen ou genyen m ka konprann. Men la ou pa ka vini pou rete la ou obsede de mwen. Si w pa site non m ou pap fè hit, ou pap fè vi. La aktyèlman la, m pral fè w poze w, m pral met fren nan ou menm. Paske sa w ap fè a, m ka konprann se yon paj zen w genyen, w ap pede fè zen, men pa pran bagay ki pase deja. W ap joure Nayou, w ap joure Jak, w ap pran pou yo, w ap bay. Men ki kote w kanpe menm? Ki sa w, ki kote w kanpe? Bon, pa egzanp, si mwen a Nayou, se yon bòz n ap fè. Men mwen menm mwen mache nan bòz la tou. Hein? Anvan krik krak ou pran yon rezo, w ap pale menm yon montaj ou pa ka fè. Al lekòl, fanm sòt. M pap di vye mo avè w non. Men al lekòl. Menm yon montaj ou pa ka fè. Ou annik pran yon imaj w ap brablabla.